Bon, pou mwen menm, maryaj la, se yon bagay sakre, se yon bagay ki beni, se yon bagay ki, se yon bèl bagay. Ok? Donk, mwen gen plizyè bon egzanp e move egzanp sou maryaj tou. Donk, sa vle di ke lè mwen menm pèsonèlman m vin reflechi avèk maryaj lan, m vin wè ke se pa yon bagay ki blag li ye. Se pa kòmsi pou bèl plezi, ou konprann, pou bèl seremoni, menm jan m t ap di yè swa, pou fè l, paske se yon bagay ki trè enpòtan, se yon bagay ki fòk ou prepare a fon pou al foure kò w ladan l. Ou konprann? Paske koze lè w fin marye pou ap divòse an, se pa janm yon bon bagay li ye. Donk, pou mwen, se sa m panse. Now, sosyete nou an kounye a la, kisa yo fè nou panse de maryaj? Bon, lè n ap leve, nou te souvan jwenn granmoun lontan. Alò, nou te souvan jwenn yon fanmi, I mean, de fanmi nan zòn kote nou rete. Mwen menm, malerezman, manman ak papa m pa t marye. Men m gen matant mwen avèk monnonk mwen, e ki te pi pwòch mwen, donk moun sa yo, yo marye. E matant mwen an li menm, menm jan wè manman Jif a papa l, pral gen 30 an lòt ane si Dye ve. Depi yo marye. Ok? Tandike monnonk mwen li menm, monnonk mwen fè 10 an maryaj, 2006 a 2016, epi sa kanpe. Sa vle di wè m gen tout egzanp. Donk sosyete a li menm, li montre w ke right now, jan tout moun ap evolye, jan tout moun gen aksè a moun, jan wè jan Eder sot di w lan la. Donk li montre w ke maryaj la se pa yon bagay ki enpòtan li ye. Nan sans ke li pi fasil pou gen aksè avèk yon moun nan moman an la ke lontan. Paske mwen raple m, lè m te fèk ap nan fè ti jènjan, m fèk gen premye telefòn mwen, ok, m ap tèks ti mennaj mwen, e manman m ap kenbe telefòn mwen, donk di m pa fè m pa ka sòti bagay sa yo. Right now, tout timoun ki nan menm laj sa ke m te ye a, yo sanse fè sa yo vle. Ou konprann? Donk sa vle di ke se pa vrèman sa ki nan tèt timoun yo. Se kòmsi se enterè ki plis ap defann nan moman an la. Donk se sa k fè mwen, se sa k fè m di ke la sosyete an li menm li pa montre w ke maryaj la gon enpòtans jan ke jenerasyon manman m, manman w, papa m, papa w te wè sa. Donk kisa sosyete a montre w la a? Ou konprann? Majorite jèn, an pran egzanp isit, majorite jèn isi, yo just antre nan kay, ou konprann, epi yo gen fwaye yo. M sot tande a la, lòt semèn, fi a ansent, epi baton, moun yo pa janm pale de maryaj. Gen moun ki pa vrèman bay sa enpòtans. Gen moun se pou fè wè a, se show off la l bezwen fè menm, se bag, se bag e konben mil dola li bezwen fè foto l menm kòmsi pou l moutre, ou konprann, pou l mache a men l nan figi moun. Donk se sa majorite moun yo bezwen fè. Se pa anyen de serye. E rezon sa ki fè w wè moun nan marye, epi sa pa dire. Paske sa l te bezwen an, li gentan fin fèt deja. Donk li pa t konnen ki step ki genyen apre yo fin met bag sa nan dwèt li a. Ou konprann? Se bag la, se foto a, se sa k te enpòtan pou li. Donk li fè l epi that's it. Pou mwen menm, maryaj se yon bèl bagay. Se yon bèl bagay. Apa de seremoni an, li ta sipoze yon bèl bagay. W ap viv avèk yon moun ke w renmen, ke w tolere. Men, de nos jours, mwen wè jèn moun yo marye jis paske yo vle fè moun wè ke yo marye, yo te gon mennaj, yo marye. Jan Ayisyen pran maryaj lan, m vrèman pa tolere l. Paran Ayisyen, kòmsi depi de moun renmen, yo gentan panse ke yo ka marye. Gen de moun ki konn fè 10 an, 20 an renmen ki pa ka fè menm yon mwa maryaj. Paske, kòmsi vi komin nan li diferan de ou te lakay ou, m te lakay mwen, nou te renmen. So, maryaj jan moun Ayisyen yo pran l, paran Ayisyen yo pran maryaj lan, yo fè kòmsi, e sitou bagay relijyon sa a, moun legliz yo fè moun marye san ke moun nan pa vrèman konn sa k rele maryaj lan, nenpòt ti bagay, ou wè moun nan divòse. So, maryaj, pou mwen menm, maryaj se yon gran bagay. Se pa yon bagay ke mwen renmen, men m ta renmen marye avèk yon moun ki respekte m. E si w pa prè pou di eskize san ke w pa fè anyen, ou pa prè pou marye. Paske dèfwa w oblije di padon san ke w pa t fè yon bagay jis pou evite kòmsi de gran choz. Mwen pou mwen maryaj se yon bèl bagay, lè de moun ki renmen, de moun ki konprann, de moun ki mature chwazi marye. Se pa de moun k ap marye jis pou fè sosyete a wè ke yo te mete rad blan, yo te fè yon bèl seremoni. Legliz tèlman fè moun yo marye, yo jis met nan tèt yo marye, tout va bien. Li pa bon konsa, paske imajine w, dèfwa ou konn ansanm avèk yon moun, malgre nonb de tan ke w fè renmen avèk moun nan, ou pa konn defo moun nan vrèman. Mwen menm kòm m pa ka di kòmsi defèt, ni kòmsi mete pawòl Bondye an dout, se peche. Ou ta sipoze viv avèk yon moun avan pou wè si w ka marye avè l. Paske, m wè se grav. Se grav, grav, grav pou al marye avèk yon moun. Malgre tou, menm si w ap viv a moun nan anndan kay, ou p ap janm fin konn moun nan, omwen w a konn yon pousantaj de defo moun nan, w a wè si w kapab viv ansanm avèk moun nan. Relijyon kraze anpil moun nan sans sa. Anpil moun legliz ap pase mizè anndan maryaj. Yo gen tout depresyon, tout sa gen. Dèske Bib la di, pa divòse. Yo pa janm ba yo vrè levanjil la. Bib la toujou di w sa. Bib lan di konsa, ou kapab ret pou kò w, oke divòse. Men yo di w, an ka de fidelite, gen moun mari yo chak swa ap kouche a lòt fanm epi soti pou bat yo ankò wi. Men yo ret la. Yo. Kòmanse pa sosyete a. De nos jours, nou wè kijan, kisa maryaj vle di. N ap viv nan yon sosyete kote moun plis ekspoze a moun pa rapò a lontan. Pa gen bagay pran 30 minit oubyen 45 minit pou al pale a yon fi. Ou konprann, voye ti lèt papye k ap pran plizyè, k ap pran pil tan pou al jwenn fi an, moun plis ekspoze a moun akoz de rezo sosyo. De nos jours, sosyete a fè m konprann ke maryaj se pa yon bagay ke ou ka presipite pou fè, se pa yon bagay ou ka fè du jour au lendemain. Sosyete a fè m konprann maryaj se planifikasyon. Jenerasyon pa m nan fè m konprann ke maryaj, ou pa sakrifye w, ou pa tiye tèt ou pou sa. Ou konprann? Amwen ke w jwenn moun ki konplete w la pou marye. Papa m avè manman m marye depi 91, so, pral gen 30 an maryaj lòt ane, 2021. So, yo just fè m konprann ke maryaj te vle di yon lòt bagay. Nou moun yo te gen yon lòt konsepsyon de maryaj la lontan. Konprann? E moun ki pou ou a, moun ki pou ou a, depi ou marye avè l, pa gen remò. Ou konprann? E fò aprann detekte moun ki pou ou vrèman, moun ki pare pou maryaj la.